Mèsi dèske ou toujou branche. Mèsi dèske ou toujou ap gad televizyon sa. Alò, byen si, nou retounen avèk kèlke bagay enteresan pou ou, men jis avan, m pral di nou yon bagay rapid, Cooper. Imajine-toi ke yo pote yon bèl manje ba ou. W ap tande? Yo pote yon bèl manje ba ou, ou kontan, manje a bèl. Men ou di moun nan konsa ke, bon, pa gen pwoblèm non, mèt ban mwen l atè a. Poukisa m vin a paradòks sa a? Se m ka fè yon moun konprann ke fim se nan sinema w gad sa. Ou pa ka, yon fim ki fèk sòti pou w ap pran fim sa a, e sa w chwazi fè, swa ke w al gade l premyèman dans un mauvais cinéma, ou di mwens ou gade l nan nenpòt ki kondisyon. Si ke yo te vle pou fim nan se konsa pou w te gade l, yon fim pa t ap kreye prèske 15 000 djòb. Si ke se konsa yo te vle pou te gad fim nan, yo pa t ap depanse 300 milyon, 400 milyon pou yo fè l. Donk se yon fason pou m di nou, lè fim yo sòti, al nan rèv sinema pou nou gade yo, tande. Paske se meyè kote ki genyen, se sèl sinema. Pa gade l sou dra. Pa gade l sou dra. Sou napwon. Bagay sa yo pa alamòd. Oubyen sou bristòl blan. Pa al gade yo sou bristòl blan. Al gade yo nan yon sinema, w ap tande son an. Se tankou w te nan fim lan. Egzakteman. Donk, ale nan sinema pou gad fim yo. Rèv Sinema se Petyonvil ke sa ye nan Konplèks Twopikal. Rèv Sinema se yon kote ki design pou chita pou gad fim jan ke blan an te vle oubyen moun òganize te vle pou gad fim. Jan yo pèdi 1 an, 2 zan, y ap prepare yon fim. Toutafè. Donk se yon sal ki byen pwòp, ki byen friz, ki gon ekran sipè, epi kounye a gon bon pwojektè avèk yon rezolisyon optimal ki ka menm fè w gade fim yo an 3D. Se pou sa ke l kreye. Donk, al nan Rèv Sinema silvouplè pou gad fim yo. Si w al gade yo lòt kote, m pa konn sa k ka rive w. Ou gen dwa yon lòt kote w chita w ap gade yon fim, plafon an tonbe sou tèt ou, yon bri ap fèt eksetera. Men se nòmal paske kote w al gad fim nan l pa t design pou sa. Oubyen napwon an tonbe atè a tout fim nan. Sa konn rive plizyè fwa vrèman, wi, fim nan tonbe a tout napwon an jan ke w di an. Donk silvouplè, m ap redi n sa ankò e sa m pa nan pale anpil, m pa nan entranzijans avèk sa, se nan Rèv Sinema pou ke yon moun w al gad fim.